KPK, KPK, kanal la p ap kanpe. Sa w ap gade la a, se basen de sedimantasyon ki nan kanal beton. Kanal beton se kanal ki nan sistèm irigasyon riv goch rivyè Momans la, bò Donpi, Guest House nan lakou Matye. Basen sa a fèt nan lide pou kenbe tout gravye, tout wòch, tout sab k ap soti anwo nan rivyè a pou ta desann nan kanal yo. Lè gravye yo oubyen sab yo rive nan basen an, yo tou rete la, sa ki pèmèt kanal yo pa plen nan yon ti tan. Ebyen, aprè travay debouraj kanal yo ke nou kòmanse depi 12 desanm pase a, nou rive nan moman kote nou pral travay nan basen sa a pou nou netwaye l. Jou jedi k ap 27 mas 2025 la, sòti 7 è nan maten rive 3 zè nan aprèmidi, nou pral fè yon gwo konbit pou nou netwaye basen de sedimantasyon an. Asigmòl, MPRA, bay tout plantè, tout abitan randevou jedi 27 mas 2025 la pou gwo tonton konbit la. Ou menm k ap gade m la, ou konnen byen konbit la se volontèman tout moun vin travay. Men, pandan y ap travay, fò nou jwenn mwayen pou nou ba yo manje pou yo manje. Nan sans sa a, kèlkeswa sa w genyen an, ou gen may moulen an, ou gen diri a, ou gen kokoye a, ou gen pwa a, ou mèt rele nou, n ap vin pran l. Nou bezwen yo pou nou bay manje. Konsa tou, si se kòb la ou ka mete a dispozisyon nou, n ap trè kontan resevwa l. Ekri nou yon mesaj WhatsApp oubyen voye yon moncash pou nou nan 31 60 10 21, w ap jwenn non Claudy Laguerre. Deja, nou di w mèsi paske w chwazi sipòte konbit la. Tann on pèp k ap kriye, timoun kou granmoun ak dlo nan je. Se KPK, nou p ap kanpe. Cha! Pax, Tisyèl, antrepriz minerè Mòk Prive, pi bon.